Ok, bonjou, bonswa tout moun, yon gwo salitasyon pou ou menm k ap gade ti videyo sa, ke se swa nan lè w ap gade l la. Ok, n ap pwofite di w, mete yon Samsung sou mòd download, se youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen. Egzanp, Samsung Galaxy S2 ki pa gen bouton Home, nou konnen pou n mete yon Samsung sou mòd download, se bouton Home, power, epi bouton desann volume. Men Samsung S2 an, li pa gen bouton Home nan. Sa konn rann pil moun fè tenten lè pou yo mete l sou mòd download. M pral montre nou yon senp ti trik. W ap itilize pwogram sa ki se FRP Hijacker. Epi, w ap klike sou scan. Lè w fin tcheke Samsung nan, klike sou scan. Apre sa, ou klike sou download mode. Nou wè, nan mitan pwogram nan la, download mode, li pral travèse Samsung Galaxy S2 sa sou mòd download byen rapid. Ok. Se yon bagay byen fasil, byen senp. Nou prale, n ap pran yon ti tan, tou piti, epi l ap gentan monte sou mòd download. Nou wè, li monte sou mòd download. Telefòn nan fèmen, epi lè li reyalime, li tou sou mòd download. Se konsa ou kapab mete Samsung Galaxy S2 sou mòd download avèk FRP Hijacker. Ok. Si toutfwa gen yon moun ki ta gen pwoblèm pou jwenn pwogram sa ki se FRP Hijacker an, non sèlman m ap ba nou l, pa bliye abòne epi like paj lan pou w ka notifye de tout nouvèl konteni ke n ap lage yo. Epi n ap ba w link pou download li e anba link lan n ap tou mete kòd pwogram nan. Mèsi yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye bye, tchaw tchaw. LKS, the best swag, nigga.